kòm evanjelis oubyen kòm pwofèt. Li pa t konnen. Se Lespri a k ap itilize l paske bezwen an fè santi nan zòn sa a. Menm Espri a se li menm ki apot la, menm Espri a se li menm ki pwofèt la, menm Espri a se li menm k ap egzèse, ki manifeste, ki ap egzèse fonksyon pastè a, evanjelis, doktè, tou sa. Menm Espri a, l anndan moun nan. Kounye a, lè l ap aji, se ou k pou konnen travay sa k ap fèt la ki travay. Se menm jan avèk Jezi. Lè Jezi, e sa k yo di w anndan Jezi pou kont li te gen tout 5 don yo. Kounye a la, paske se te Jezi, tout moun dakò ke Jezi te gen tout 5 don yo avè l. Jezi te apot, il a été envoyé par son père. Premye apot se Jezi. Jezi se te pwofèt. Le grand prophète par excellence se Jezi, tout moun dakò. Evanjelis se te Jezi, li vin evanjelize. Pastè, le grand pasteur se Jezi, tout moun dakò. Ok? Doktè, le grand docteur se Jezi, tout moun dakò. Men kounye a yo pa dakò lòt moun ka tout bagay sa yo, Espri a ka itilize tout moun. Poutan, se pa Jezi pitit Mari a ki te tout bagay sa yo. Jezi pitit Mari a se te yon vaz donè. Jezi pitit Mari a se te yon vaz kote Sentespri antre e Sentespri jwe manifeste kòm apot, li manifeste kòm pwofèt, li manifeste kòm evanjelis, kòm pastè e doktè. Sentespri manifeste konsa nan yon tan. E sa k fè, e sa k fè dan Lik chapitre 9, ok, nan apati di vèsè 18, Jezikri di, Qui dit-on que je suis? Kiyès yo di m ye? Se menm kesyon sa k ap poze pou moun yo wi. Aktyèlman la moun k ap travay anndan legliz la. Kiyès nou di yo ye? Genyen kounye a la disip yo reponn yo di, genyen ki di ou se Jan Batis, genyen ki di ou se Eli, lè genyen ki di ou se youn nan ansyen pwofèt yo ki resisite. Èske yo te bay verite? Non, yo pa t bay verite. Ebyen, moun ou wè k ap kritike, k ap di, o, misye te evanjelis jodi a l vin pastè, misye te adoratè, apa jodi a l evanjelis, li l pastè, patati patata. Sa k ap pase konsa nan legliz la? Ebyen, se menm pawòl sa yo y ap lage sou moun yo, y ap lage sou dirijan yo, y ap lage sou moun legliz yo, epi sa w tande a, Satan itilize sa, lachè itilize sa pou mete yon konfizyon nan mitan pèp la, paske Satan li menm l ap pran avantaj tout kote w ba li l. Bon, l ap chache avantaj menm si w pa ba li l. Depi w ba l avantaj, l ap pran l. Ok? Kounye a se sa k fè w pral tande y ap fache pou yo mete konfizyon. Epi, Pyè menm, nan vèsè 20 an, Jezi reponn yo, li di yo konsa, E nou menm, kiyès nou di m ye? Jezi reponn, li di, Tu es le Christ de Dieu. Le Christ de Dieu, sa vle di, Mesi a ke Bondye voye a. Sila ki vini nan non Bondye a. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Se li menm, le Christ de Dieu. Li menm ki vini nan non Bondye Papa a. Jezi di, pa di moun sa. E se sa Jezi ye. Ok? Se sa Jezi ye. Men Jezi di, pa di moun sa. Èske w la? Sa vle di kisa? Se moun ki gen revelasyon. Sètadi moun ki gen Lespri Bondye anndan yo. Lè yon pastè, lè yon òm de Dye ap aji, li ka idantifye ke Lespri Bondye ap aji la. Li pa bezwen di moun nan se yon apot, li pa bezwen di l se yon evanjelis, li pa bezwen di l se yon pastè, se yon doktè. Li tou senpleman ka di, moun sa a, se yon moun ki vini nan non Bondye, sa se yon moun ke Bondye voye, sa se yon moun Bondye ap itilize. Kounye a la, dyab la li menm, l ap pran avantaj pou kreye diskisyon, pou mete moun nan konfizyon. Li di, non men, yo di gen apot, yo di gen pwofèt, yo di gen evanjelis, gen pastè, kiyès li ye? Se pou l di kiyès li ye. Se pou l rete kote li a. Se pou l rete nan pwofèt li a. Li pa ka vin apot kounye a. Se pou l rete nan pastè l la. Li pa ka vin doktè kounye a. Non. Se pa sa. Se dyab la k ap kreye divèsyon. Kounye a, lè nou tande se moun ki bebe k ap fè bri sa yo, bebe dan lafwa, nou pa, swa nou rele yo nou ba yo eksplikasyon, Paske nou dwe moun sa yo eksplikasyon, paske moun sa yo antre nan kò a, yo se bebe, yo bezwen konesans pou yo vin gen matirite. Men, si se moun dans le monde k ap fè bri, pa rete bò kot moun sa, pa menm reponn yo. Meprize yo, pa menm reponn yo, pa bay eksplikasyon, paske yo menm, menm yo menm pa konn sa, se yon espri ki anime yo pou kapab kreye divizyon. Ok? Sa rive pastè Gregory, anpil moun di gon lè ke yo te tande li te evanjelis, men kounye a yo tande l pastè, apre sa men yo tande l bishop oubyen evèk, patati patata. Se pa yon pwoblèm. Wi li te evanjelis paske nan yon epòk, Lespri Bondye t ap itilize l pou l te mache preche, li t ap mache bay konferans, li t ap mache preche nan tout legliz yo ba l envitasyon, li t ap mache preche kwazad, li pa t gon yon mezon kote l te chita. Si non ke nan yon legliz ke l te mache. Ebyen l te yon evanjelis, tout moun te wè l, Espri a t ap itilize l nan sans sa. Men gon kote l rive, Lespri a pa itilize l kòm evanjelis ankò. Se pa pastè Gregory k ap deside ke l chita. Se Lespri k ap aji nan li a ki di, bon kounye a la ou pral fè yon ministè, w ap chita ladan l pou pran swen nanm kòm pastè. Epi moun ki chita a, pastè a dwe chita, epi w ap wè l chita. Li p ap plede mache ankò. Li ka soti yon lè konsa, nan yon envitasyon espesyal. Pandan nonb de tan li fè l ap pastore a, men se Lesentespri ki te evanjelis la, se li k vin ap aji tankou pastè a. Se li k ap manifeste nan fonksyon pastoral la. Epi gon kote l rive ministè a ap grandi. Ministè a ap grandi. Bondye di l kounye a ban m di w, pa chita konfòtab la, pa rete konfòtab la. Paske si w chita konfòtab la, li p ap bon m gen anpil lòt nanm ki nan lòt zòn, nan lòt eta Ozetazini, ki nan lòt peyi. Nou, mwen bezwen ke w al pataje pwisans la, w al pataje manje a ansanm avèk yo. Ou pral wè kounye a yon pastè Gregory ki pral nan nesesite pou l sòti nan legliz kote l te chita a pou ke l ale Ayiti, pou ke l al an Afrik, pou ke l ale o Brezil, pou ke l al o Japon, pou ke l al Matinik, l al nan lòt state Ozetazini, epi w wè l ap met legliz, l ap met legliz, l ap met legliz. Kounye a li pral gon dwa de rega sou tout legliz sa yo ke l fonde. Li pral gen pou l fòme pastè. Li pral gen pou l fòme dè lidè, dè zouvriye ke Bondye rele, epi l pral ba yo fòmasyon, epi Bondye pral revele nan yo ki pastè, Bondye pral revele nan yo ki doktè, Bondye pral revele nan yo ki pwofèt, epi pastè Gregory kounye a li pral gen pou l òdone yo, pou l mete yo nan dè pozisyon. M pran egzanp pastè Gregory ki trè koni, se m tande yo pale de sa tou. E yo poze kesyon sa, ou kwè evanjelis yo èske l gen dwa vin pastè men kounye a l bishop? Sa bagay sa ye? Konprann ou pa konprann, ou pa konprann lapawòl. Poze kesyon pa bezwen mete w nan mitan payen yo, nan mitan moun ki gen espri demonyak k ap fè ti dife volan pou kreye konfizyon. Se yon bagay ki klè, se lespri a k ap aji. Se lespri a k ap aji. Ok? Kounye a pastè Gregory, pa le fèt ke nan chak fonksyon sa yo, moun k ap aji yo, yo gon jan yo deplase. Yo gon jan yo deplase. Lè moun nan ret chita on kote, ebyen yo wè l on pastè. Lè li, lè l ap mache, yo wè l on evanjelis. Yo wè l on, yo wè l on apôtre. Lè l ap mache. Lè l ap, sitou l ap mache enplante legliz, l ap mache enplante moun. Fò m di nou sa, apot la pa enplante legliz sèlman. Apot la plase moun tou. Mache plase moun. Se sa k fè fò l fòme moun, fò l plase moun. Fòme moun, plase moun. E moun ki kapab. E moun ki kapab. Ok? Lè sa li apot. Lespri a aji tankou apot. Li pran otorite. E menm jan Jezi. Gen de lè Jezi pa padone peche. Gen de lè Jezi kondane. Gen de lè Jezi bay manje. Gen de lè Jezi bay baton. Gen de lè Jezi bay pawòl. Gen de lè Jezi geri, fè mirak. Se menm espri a k ap opere. Menm espri a k ap opere. Amèn. Mwen swete ke nou konprann. M pral ba nou lòt vèsè ankò ki enpòtan. Nan 1 Korentyen 12, je crois, wi, à partir du verset 4, m ap li pou ou. Li di, il y a diversité de dons, mais le même esprit. Diversité de dons, le même esprit. Menm espri a se li k ap travay. Dans un premier temps, li ka travay nan lavi yon moun. Se menm jan, te gen yon mesye ki rele, ki te vin minis, wi. Wi, wi, kòman mesye sa te rele ankò? Se mesye Lapin. Mesye Lapin, misye te premye minis. daprè sa yo eksplike, mesye sa a, li t ap sèvi nan antrepriz piblik yo lontan, ok, e jiskaske l vin premye minis. A plizyè nivo, li pase tout etap yo, ok, li vin premye minis. Men, se te menm konesans la, men chak etap li pase yo, li pran plis konesans. Sa vle di, gen yon kote yon moun, Lespri Bondye ap itilize yon moun. Pandan Lespri Bondye ap itilize l, pandan l ap travay la, li menm tou l ap aprann, l ap pran plis matirite pou ke l vin yon pastè. Bondye pral bezwen itilize l kòm yon pastè pandan yon nonb de tan. Men gen yon matirite ke l pran pandan l evanjelis la, gen yon bagay ke l konprann. Èske w konprann? Gen de bagay ke l ap vin konprann. Li gen dwa adoratè, pandan l adoratè epi l bò kot pastè, l ap aprann. Poutan Bondye pral itilize l kòm pastè. Lespri a pral itilize l kòm pastè. Lespri a pral itilize l nan fonksyon apot la. Lespri a pral itilize l nan fonksyon doktè a. L ap aprann, l ap aprann, nanm nan ap aprann. Pandan Lespri a pral itilize kounye a ou menm ki pa konnen. Ou di konsa, men misye se dirijan l te ye, se yon adoratè l te ye, apa l pastè jodi a, apa l sesi, apa l se lòt. Bon, non, bagay sa yo, lè yo depase antandman nou, pa plede pale, pa kite dyab itilize nou, lachè itilize nou, pou n ap kreye divèsyon, pou n ap bay dyab la vrèman avantaj. Non, se nòmal, se pa grad moun nan pran, se lespri a k ap aji nan li. Nan 1 Korentyen 12 la, 1 Korentyen 12, apati di vèsè 4 jisko vèsè 13, l ap montre w se menm Lespri a k ap fè tout operasyon yo. Menm Espri a k ap fè tout operasyon yo kay tout moun yo. Men yo chak nan yon epòk, nan yon tan kèlkonk, an fonksyon de bezwen ki genyen. Paske Espri a vini pou l sèvi kominote a. Ou menm pa wè moun nan kòm di, a moun nan apot, se apot li ta dwe mouri. Non, se pa konsa bagay la ye. Se nan dimansyon nou konprann bagay yo sou latè nou vle mete yon etikèt. Nou vle sele chak sa Lespri Bondye ap itilize yon moun pou fè. Nou di, a, moun sa e dirijan li ye, dirijan pou l rete adora. Se nou menm, nan dimansyon chanèl nou, n ap veye moun yo, epi n ap ba yo non, n ap ba yo tit, n ap ba yo grad jan nou vle di l la. Non, Lespri Bondye, li itilize moun yo jan l vle, lè l vle. Li ka itilize l nan fonksyon sa pou 5 an, li ka itilize l pou 10 an, li ka itilize l pou 20 tan, se li menm k ap itilize l. Ok, an fonksyon de kapasite moun nan genyen, konesans moun nan genyen, jan moun nan edike nanm ni, Lespri Bondye pral itilize nanm nan pou l travay. Ok, mwen swete ke nou te edifye. Ok, e mwen kite nou avèk 1 Korentyen chapitre 12 apati di vèsè 4 jisko vèsè 13. Ok, ki vrèman trè enpòtan nan kad sa, w ap wè se yon sèl Lespri a k ap fè tout bagay yo nan tout moun. Ou menm, lè w wè travay la ap fèt, pa di moun sa se apot li te dwe ye, e se la l te dwe rete, se evanjelis, se la l te dwe rete, se pwofèt. Non, Lespri Bondye k ap travay. Il suffit ke l travay avèk amou, il suffit ke l travay avèk pèfeksyon, avèk Lespri Bondye, ebyen, pa gen pwoblèm. Men se lachè, se demon yo nan lòt moun k ap fè bwi ak bagay yo, di, entèl te sesi, entèl te sela, men kounye a l vin sesi, kounye a l vin sela. Bon, pa okipe yo, sa y ap di a li pa fonde, yo pa konnen. E yo konprann byen sa y ap fè a, espri a konn sa l ap fè a, se divèsyon l ap fè, l ap kreye, jis pou l kapab mete pwoblèm, twoub nan mitan moun sa yo ki gen fwa yo ki fèb, ki pa gen twòp gwo konesans. Ke Bondye beni nou, se te pastè Ernst Saint-Lô, zanmi w, frè w, mwen renmen w anpil, e si w vle sipòte ministè mwen, kontakte m sou WhatsApp, ekri m an prive paske mwen bezwen èd ekonomik, travay la m ap fè l nan zòn vrèman ki difisil, nan pwovens yo, nan seri de kote mwen ale, se sa Bondye te mande m, se pou sa l te chwazi m, men franchman, mwen gen tout bagay espirityèl yo, mwen gen kapasite yo, men nou bezwen lajan. Lajan se moun Bondye ki pou depanse kòb pou Bondye, jwenn ansanm avèk mwen, kite Lespri Bondye pale ak kè w, fè m jwenn de mwayen, mwayen de lokomosyon, machin, moto, lajan pou m ke deplase, pou m al fè travay la, kòb pou m deplase, depanse pou m fè travay la. Bondye va beni w. Mwen priye gras Bondye sou lavi w, mwen priye Bondye ouvè lespri w, konprann sa k t ap di a, e ou pa antre nan espri de dispit ak pèsòn, e fè silans, kite Lespri a travay nan moun yo, jan l vle travay. Ke Bondye beni w, mwen renmen w anpil. Mèsi.